Wè. There. Guys, sa se shrimp la m sot fè, men li. Nou pral mete shrimp nou anba fou, men yo guys, men li. Sa se shrimp. Nou wè li. Sa nou rele ekrevis la. Sa se ekrevis. Ekrevis, m pral fè l anba fou. Timoun yo renmen lè l anba fou. Men li guys. Men li, nou wè li. M pral vide li. Men li, m ap vide l. Kote m ap vide l pou m al mete l anba fou. Men li. Li genyen piman dous. Li gen piman dous, guys. Mete piman dous, zonyon ni avè l. Ok? Epi li gen bon seasoning ni. Li gen bon seasoning ni avè li, guys. So, se sa nou pral manje jodi an. N ap fè manje sa avè m pou nou manje l avè m. Ekrevis. Yeah, guys, men li. Bonm nou wè sou dife a, ki pa dèyè l la, se bagay m bouyi ladan l, m ay fè salad bètrav, but m poko mete l. Men li, guys, sa se shrimp lan. Nou wè l byen? Sa se shrimp mwen prepare. Men li. Ok? Shrimp mwen. Kounya la, m pral mete l anba fou. Men kote m pral mete li anba fou. Mete l anba fou gaz. Mete li anba fou. Ok? E la, se pitit gason mwen k ap fè vyann. Sa e ti gason m nan. Men li. M montre l kòman pou yo fè vyann. Men li. Ti piti an k ap fè vyann moulen. Sa se vyann moulen pou n al fè makawoni. Ok, guys. Men makawoni nou la. Nou gentan bouyi li. Sa se vyann nan. Nou gen de fòm makawoni nou pral fè. Sa se vyann nan l ap bwase la. M swete nou guys nou te enjoy ti videyo sa. M konnen m pa ka kenbe videyo a. Sa nou wè la a se vyann nan. Vyann poul la m te bouyi m pral fri l. Ok? Sa e vyann poul m bouyi m pral fri. M swete nou guys enjoy ti videyo a pou mwen. Pataje, share li nan yon gwoup, nan de gwoup, nan WhatsApp, nan Messenger. Kote tout moun ka wè li avè nou. Se te yon gran plezi pou nou te enjoy ti videyo avè m. Ok, bye bye. Happy Thanksgiving. Oh.